moun mwen yo, kòman nou ye? Ti konsèy sa m vle ba nou, se ke sa m eseye konprann e aprann nan karyè pwofesyonèl mwen, eksperyans ke m genyen, m twouve ke pafwa lè ou gon bagay enpòtan w ap antreprann, ebyen, ou ka toujou jwenn difikilte nan moman ou vle antreprann li. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di, se kontinye. Pa kite anyen dewoute w nan desizyon w. Paske poukisa w pa t janm gen pwoblèm lè w pa t janm ap pran desizyon sa? Ok? Sa vle di se jis pou montre w ke lavi an li gen anpil e kontrekou. Men se mòd de kontrekou sa ou eksperyans ou, ou tonbe leve tou ki pral fè ou ou genyen, ou fò e ou gen batay la. Kidonk, sa e konsèy mwen antanke yon real estate agent ke m vle apwoche ba ou, paske m twouve li enpòtan ke ou pa kite anyen dewoute desizyon ou. Ou menm ki gen yon desizyon pou achte yon kay, ou menm ki gen yon desizyon pou bay konstwi yon kay pou ou tou. So, se yon trè bòn desizyon. Pa kite anyen dewoute w. Kontinye. Paske gon kay nan moman an la, se pa yon bagay ki fasil men li pa difisil osi. Tout moun gen kay, ou ka genyen l tou. Ok, ann al gad sa nou wè. Wè sa la, w ap gade sa la, epi la ou wè, wè sal a manje, wè kwizin, bagay trè senp. Jan w wè li la, li gen 4 chanm. Ok? Byen antandi, sorry, li gen 5 chanm. Gen 4 chanm anlè, yon chanm anba. Sa e ti patio a, sa yo rele ti lakou an. Men, ou gen gran espas, ou ka klotire l menm jan ou wè moun sa fè a. M ba yon ti zoom ou ka wè. Ok. So, ou ka design li, ou bay mi yo koulè penti ke w vle. Tout sa fè pati. Men m jis vle moutre nou anba, kòman anba òganize. E si w ap antre la, nan ti hall sa, sa yon twalèt, yon full bathroom. Epi sa e chanm pou granma, poukwa pa. Granpa tou, paske yo menm yo gen dwa pa vle ap moute mach. Ou menm ki se yon moun ki solid, ou ka moute mach. Yon kay konsa, ou dekore l konsa, gade, gade, gade. Ou wè mi an, ou dekore l jan ke w vle, ou ba l gou ke w vle. Ou konprann? Ide prensipal la, se gen yon moun konsa. Ok? Nou te sot andeyò, nou antre anndan, men kounye a n ap moute pou dezyèm story an. Yon kay konsa, se yon kay ki gen 2 etaj. Fò m ale dousman, jodi a m pa prese, pou m montre nou bèl bagay. Lè w soti anba, ou soti nan sal a manje, salon, eksetera, ou tonbe nan yon bagay ki loft. Loft lan se yon, se nan pati anlè a, gon loft, yo ba w yon espas kote ke ou ka fè yon lòt salon ladan. Pandan w anlè, pitit ou anlè, ok, yo ka ap distrè yo la. Ou mete screen ou, epi kounye a la ou pral antre nan moman koze a, ki se chanm prensipal ou. Kay sa son kay, son malo, men yo pral vann li, yo retire kabann tout bagay. E gran, sa e twalèt la. Limen limyè pou n ka wè. Ok. Tèt frèt wi. Tèt frèt. Ou gon bagay konsa, ou kay konsa, ou san pwoblèm. Ou dekore l, ou mete limyè ke w vle, ou konprann? Ti kay ou bèl. Lè w sot travay konsa, m pap ba w manti. Ou bezwen yon kote pou w chita. Pa gen bri. Sa e, an di twazyèm chanm nan. Epi, li gon yon lòt full bathroom ankò ki distribiye pou chanm yo. Sa se katriyèm chanm nan. E la, sa yon lòt chanm ankò, nou ka di l senkyèm chanm. Ok? E si w ap gade, si w ap gade kominote a, li byen òganize. Kay la, yon tonton kay. Ou dekore l. Ba l vi ke w vle. konprann? Lè w anndan la, ou tèt frèt. So, n ap soti deyò. Ay ti konsèy mwen pou nou. E pa kite anyen. Moun ap ba w konsèy, moun ap sesi, moun ap sela. Konprann? W ap, moun nan pa menm gen okenn konesans an se ki a trè avèk domèn real estate. E li kab di w, oh, poko achte, enterè ap monte, enterè ap desann. Jwenn avè m, epi n ap diskite, e m ap fè w wè sa k ap nan avantaj ou, epi w pran yon bagay konsa. Ok? Ajan pa w la, e n ap pale, n ap kenbe kontak. M renmen n anpil. Anpil love.